Yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n Sove Ayiti an. Jodi a se madi 25 novanm 2025. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou remèsye Bondye k mèt lavi an, k fè nou favè nou antre lakay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne ansanm avèk nou, ki ban nou yon like. E nou remèsye tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason w ka sipòte nou isi a, se abòne ansanm avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè, fè n santi ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou w lakay ou, ou p ap bezwen deplase ni ou p ap gen pou peye ni yon santav. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal jodi madi 25 novanm 2025 lan zanmi oditè, oditris, nou gen depatman Deta ki te soti yon nòt pandan semèn pase an kote l te mande Leta ayisyen pou l pran responsablite l avèk ensekirite sa a k ap ravaje peyi Dayiti. Rapidman nou gen gouvènman Donald Trump lan ki te soti yon nòt kote l te menase pou l koupe viza tout sitwayen ou sitwayèn ki gen dwèt yo, ki gen men yo tranpe nan ensekirite sa a k ap ravaje peyi an. Anben jounen jodi a zanmi oditè rete la pa deplase kote nou pote yon bon nouvèl pou ou kote nou genyen manman KPT an Alphonse Jean mesye je kale sa a kote Etazini ban nou yon bon nouvèl kote yo arive koupe viza l. Rete la zanmi oditè pa deplase kote nou genyen anpil konpatriyòt nou yo viv ansanm te fin mete yo deyò kraze kay yo kraze biznis yo touye fanmi yo anben moun sa yo y ap viv nan lari gen se anba tant y ap viv kote nou gen leta ayisyen k leve nan kò moun sa yo. Se anmwe y ap rele dèske yo pa gen kote pou yo tounen, yo te pèdi biznis yo, se moun ki t ap viv alèz. Anben zanmi oditè, oditris, w a di m nan kòmantè w ki kote n ap pase pou n delivre peyi Dayiti dèske nou pran nan konplo. Pi gwo pwen. Bay pitit nou, fò pitit nou al lekòl. Mwen menm mwen se yon jèn dam ki gen 3 pitit k al lekòl, m bezwen manje, m bezwen bwè pou m ba yo chak jou. Mwen t ap viv nan ri dantèman. Leta boule biznis mwen, li kraze tout bagay mwen l ale. Kounye a m lage de men m de pye m. Mwen fucking yon malerèz k a 3 pitit. Yo lekòl, m te pe konn peye kay mwen 25 mil dola. Leta fè m ap dòmi nan fucking kay ap imilye m. A pitit mwen m pa ka bay manje. Men kounye a men kote m tonbe. Leta chwazi leve nou la. Fò leta pran reskonsablite nou pou l mete nou. Oubyen l tiye nou. Yo fè sa nou vle. Mwen menm m garanti nou. M bay leta yon grenn avantaj. Depi l pa pran reskonsablite avè m. Yon jèn demwazèl mwen ye, mwen rele Dezamari Kamèl. Depi l pa pran reskonsablite l, m ap fè krim 3 pitit mwen yo sou kont leta peyi m. Sa di ou menm ou pap kite atè a? M pa ka kite l paske m pa gon lòt kote pou m ale. Mwen gen 3 pitit, tou le 3 pitit mwen lekòl. Mwen gen 34 mil dola pou m peye pandan 3 ane, 3 timoun lekòl. Yo kouri dèyè biznis mari m. Mari m te gen depo nan ri Chòdmas, yo brile l, yo kraze l. Menm rad sou kò m mwen pa sove. Nou pa gen anyen nan men nou. Men kote m vin a de ti grenn pate pou m bay 3 pitit manje. Si leta chwazi mete m deyò, mwen tou chwazi yon blòk. Men komisè a di konsa. Leta fè 25 goud m ap vann. Leta chwazi mete m deyò. Men komisè a di se pou pwoteje nou. Nan blòk mwen te gen depo machandiz m ap vann ankò an detay. Leta mete m deyò. Fò leta pran reskonsablite l pou l mete nou alèz paske nou s on pèp. Jounen jodi a si nou la e gras a leta ki la. On sèl bagay m ap di mèsi leta peyi m. Mwen dakò bay figi m jounen jodi a yon jèn dam. Mwen rele Dezamari Kamèl, mwen gen 3 pitit. Mwen yo pa k manje. Paske m gen 3 pitit ki gradye ki gen metye nan men yo. Yo ta travay. Paske yo te pre, m gon pitit ki loreya. Yo t ap ba l travay mwen. Koz peyi a pa bon andeyò l al chita pou m voye ba li. Si leta di l ap leve m la, swa l pran reskonsablite m, oubyen l ban m yon kote pou m al travay. Paske m pa t janm viv de leta. Si l di m ap leve m la, e la, mwen fè 10 goud, m fè 5 goud pou pitit mwen viv. M dakò m ap leve la. M dakò m leve apremidi a. Men leta prepare yon kote pou l mete m. Paske sa w wè la, e sou kont pitit mwen l ye, e sou kont li pitit mwen ye, e sou kont manman m ye. M gen manman, m gen pitit. M gen frè m ki t ap travay isit. E koz de Leta k fè l leve l al andeyò. Kounye a si m chita la, m prè pou l leve m, men li konnen kisa l ap fè avè m. Paske m te fin travay mwen menm. Si w gen pitit ou, li fini lekòl, ou bay metye, m kòmanse granmoun, m te gen kay mwen Kafou Fèy. M te di l, tout pitit mwen ap kouri, yo di m ann kouri, m di non. M ap kouri se vre, men si m al nan peyi mwen, m pa gen anyen nan peyi m, e la pou m viv. Si yo di y ap leve m, m ap tann yo pou yo di sa y ap di avèk mwen, y ap mete m yon kote m ap leve. Yo p ap mete m yon kote, lè yo vin la y ap tire m sou chodyè a. An verite, m pito m pèdi tout pitit mwen yo, m pa gen yon pa m ap fè. Paske sèl Theriel pou ki foure bouch. Nan kouri dèyè nou pou n desann lavil pou yo touye nou. Se leta peyi m ki mennen m la. M kòmanse kouri depi 13 out, m gen 4, 2 zan nan lari. Menm kaka pou m kaka e peye pou m peye 25 goud ti pa genyen nan sachè pou m bay li. Jodi a la sou bò lari leta vin di w leve. Lè y di w leve a la, leta pa ka rive sou pon, sou pon Sen Jewon an la, li pa ka rive la Channmas. Bon mwen menm li di pou m tounen, kote m ap kouri ale? M nan lari. M ak 4 pitit nan men m, m ap dòmi nan yon abri, ou pa gen anyen w ap fè. Leta vès ki mete m nan lari. Kounye a la pou w ap degaje w bò lari yo di w tounen, m pa gen kenn kote m prale. Leta peyi nou fè nou twòp mal. Li pa fout konn gen 9 prezidan nan yon peyi. Li gen 9 prezidan nou pa ka viv, nou pa ka mache. Pa konn gen 9 prezidan nan yon peyi. Gen 9 prezidan, olye yo regle sa pou yo regle, yo pa janm regle l. Se malere yo ap anmègde. Se pou yo met sekirite pou nou tounen. Se pou yo met sekirite pou nou tounen. Leta sa yo mechan twòp. Leta mechan twòp, se pou yo met sekirite pou nou tounen. Yo pa ka met sekirite. Y ap mache dèyè yon poste 9 vòlè, mache dèyè premye minis k ap vòlè, kase kay moun. E leta k boule kay mwen. M redi m fon ti kay. M redi m fon kay. Leta, leta li pran twalèt nan kay la. Li pran kabann dòmi. Li pran sa m t ap m te konn manje. Kounye a y ale dekouvri kay la. Li pran tòl la, li pran bra, li lage m nan yon lari. Jounen jodi a la, kisa pou m fè pou m viv? M a de men m, de pye m, m a 4 pitit nan men m. M gen madanm, m gen pitit, m travay, m pa t travay pou sa. Jounen jodi a la, m gen 48 an. Kounye a la, m k ap travay pou m fè kay ankò. M te gentan fè kay la, Leta k boule l. E Leta ki boule l. Menm polisye sa yo nan lari yo ye. Y ap kouri. M te gen sa te kote m. E bò legliz pastè Iv m te rete Savann Kristòf. E la m te bati m fè kay mwen. Jodi a la, tout polisye sa yo tout kouri. Tout kouri nèt. Tout kouri nèt ansanm avè m. Tout kounye a tout nan lari. Jounen jodi a la m pa ka konprann kisa leta ap regle nan yon peyi. Kounye a la twalèt mwen yo pran, yo pran kabann mwen, yo pran tab mwen, yo pran manje m te fè. Jou dimanch 13 out, m gen 2 zan konbyen mwa nan lari. Pa gon leta di anyen pou nou. Kisa n ap fè nan peyi sa? Leta ap mache dèyè polisye. Polisye ap mache dèyè yon bon vòlè, nèg a vès nan peyi. Mwen m mande pou leta, polisye sa yo sispann mache dèyè nèg a vès nan peyi sa. E la, e n ap konstate e moun yo e ki e k ap vann e bò lari a la yo menm yo pwoteste e pa rapò avèk e DDO e komisè e n kapab di ki la yo menm yo pwoteste pa rapò avèk e yo menm yo mande pou kite twotwa. E moun yo fè konnen ke yo menm yo deja kouri dèyè yo, bandi kouri dèyè yo. Jodi a la, se leta k ap kouri dèyè yo menm, yo pa dakò, yo pa gen lòt kote pou yo ale. Se sèlman si yo ta kapab mete yon ti bout sekirite, yo menm pou yo kapab tounen lakay yo. Tankou bèt, tankou chen, tankou animal, leta gade nou monchè. Ale m ni 5 jèn gason, yon demwazèl m ap leve. M pran ri, m pèdi tout biznis mwen nèt, tout bagay mwen pèdi. Bon m vin la w vin di m leve, kote m prale? Oh, leta ap egzije pou tout moun al nan gang? Oh, e l pa sipoze konsa menm. Oh, moun k al nan gang gen santiman l pa gen ki fè l ale. Mwen m pa ka al nan gang mwen menm. E nan lari a m travay, sa m konn fè e li pou m fè, m fè 2 gouden, pou m jere pitit mwen, m voye pitit mwen lekòl menn. Men yo fè konnen ke se pou pwoteje nou pa rapò avèk aksidan nan zòn nan. Non monchè, a pa pwoteje mwen, a e pete je l ye monchè, a pa pwoteje monchè. Oh, a e pete je l ye menn. Oh, an pèmèt ti biznis mwen la, sa avè l fonksyone, ou vin pou leve m, men bon kote m ale. M pèdi kay mwen, m pèdi biznis mwen, m pèdi tout bagay. M vin la apre si m ta rekòmanse, nou di m ale. Nan Richannmas, machin achte n jonk, jonk, pyès machin nou vann. Nou pèdi tout bagay nou nèt. Tout bagay pèdi. Kounye a nou vin la, si w ap leve nou, ban nou kote pou n ale. Nou pa gen pwoblèm pou n ale. Nou ap prepare yon kote pou nou ale. Bon, rezon k fè nou nan lari a maten an, li pa lòt bagay ke lari a bezwen prezans polisyè ki repete e pou m di nou a repetisyon. E nou. vin gade sou Bravèna, gen yon malè ki pandye. Moun yo okipe tout twotwa yo pandansetan gwo machin ap soti anwo ap desann ak tout vitès. Nou oblije vin rankontre moun sa yo pou n pale avè yo, pou nou pwoteje vi yo. Wi, y ap chèche pen kotidyen an pou madanm, pou mari, pou pitit, men vi yo dabò. Ilèvrè ke nou poko jwenn yon espas pou n mete yo, men nou pale avè yo pou yo rantre alenteryè pou komès yo kapab kontinye e pou anpeche aksidan sikilasyon yo rive fèt. Paske ann gade anlè, si yon kamyon pèdi fren la, e pa de moun k ap mouri. Bon, si moun yo mouri la premye bagay, nou menm ankò jounalis pral di, e paske lapolis pa fè travay li. Nou menm nou vin pale avèk moun yo e yo pran konsyans. Apati de demen si Dye vle y ap kite twotwa yo pou nou. Pou si gon aksidan ki fèt omwen vi moun sa yo a sove. Dezyèm bagay ki fè nou pran lari a, nou pran l ankò pou tout machin vit tente yo e ansyèn plak yo, omwen pou nou ka konn kiyès k anndan machin sa yo. Se sa k fè nou mande a tout jiridiksyon depatmantal Wès 1 an, tout rès jiridiksyon yo fè menm bagay la. Kontwole machin vit tente yo, machin san plak, machin ansyèn plak yo pou nou wè kiyès ki anndan yo. Paske le pli souvan, machin nan ap pase devan w, vit li tente ou pa konn kiyès ki anndan li, li fè tout moun doute. Men si w wè ki moun ki anndan l, menm moun ki devan oubyen ki dèyè a, l ap santi l alèz. Alò nou bezwen pou fen dane a, pou popilasyon an kapab bati aktivite l avèk kè kontan. Epi nou gen Chalsoumè, nou gen Bravèna e nou gen Sakrekè tou. Nou bezwen pou moun yo retounen nan plas yo, paske nou gen dè operasyon konjwent ke wo eta majò lapolis la deja planifye avèk nou, pou nou kapab fè moun yo retounen nan pozisyon lakay yo. E n ap mande a tout Ayisyen pran konsyans tou. Ayisyen, peyi a e pou nou l ye, li pa pou lòt moun. Ann pran konsyans, paske nou tout sanble. Se rezon sa k fè nou nan lari maten. Sa se a lon tèm oubyen a kout tèm, enspektè? Non, li pa ka a kout tèm. Lapolis pa travay a kout tèm. Lapolis gen 30 an kounye a, gen 30 an l ap travay. E n ap kontinye travay. E pou nou repete slogan direktè jeneral la, pa gen dòmi. N ap kontinye travay e n ap travay, n ap kontinye travay. Se nou ki la jodi a, n ap kontinye travay. Lè lòt la vini, l ap kontinye fè menm travay la. Paske lapolis la travay sou kontinite. Ok, mèsi. Machann yo kite lari an, ou panse se yon travay ki ap osi fasil pou lapolis? Li fasil pou yo, li fasil pou lapolis paske menm moun yo, yo wè lamò a tou. Yo wè aksidan an, yo konprann, men yo toujou bezwen yon moun ki pou ba yo yon ti boustè pou pale avè yo. Mwen m fè l deja, Bravèna lè m te CP pap, m te pale avèk moun yo, tout moun te leve kite zòn nan deja, yo te rantre anndan, lari a te lib. Men kounye a yo vin tounen, mwen m vin pale avè yo ankò e yo konprann mwen e nou te wè m pale avè yo e yo konprann e yo pèmèt e yo pwomèt mwen Y ap leve, y ap kite twotwa yo pou Bravèna lib, pou si gon aksidan pou yo menm pou vi yo ka pwoteje. Nou fè l konsa avèk meri de Pòtoprens? Meri de Pòtoprens toujou fè travay pa l la. Men lapolis travay teknik pa nou an n ap fè l. Otomatikman moun yo fin rantre, w ap wè lameri ap vin lave la. Lameri ap vin lave, l ap retire fatra yo pou zòn nan omwen kab gen yon vizaj tout moun ka aksepte. Dakò, mèsi. Non, ou potko pale avè nou non. Sa ta vle di nou p ap kite atè a? Mwen prè pou m kite leta mete m yon kote pou m chita pou m vann, pou m bay timoun yo edikasyon pou y al lekòl mezanmi. M pa ka kite timoun yo san al lekòl. M gen 3 pitit. Se retire tout machann yo nan lari a. Èske li pwoteksyon? Pandansetan n ap viv nan yon kan la. Dabò, se leve moun ki nan kan yo, pou yo jwenn yon espas pou yo ale pou yo fè biznis yo. Wè di w ap leve, w ap pwoteje moun, se moun nan lari yo w ap fè leve. Dabò, ou dwe pase nan kan yo dabò. Men nou nan kominikasyon, nou pa janm jwenn anyen. Nou gen plis ke 1 an nou pa jwenn anyen. Tout enstans bliye nou. Tout ONG bliye nou. Yo pa janm panse avèk sa. Moun yo ap vann bò lari an kounye a yo panse pou yo vin leve yo konsa. Li pa bon. Se nòmalman ke se Herry Channmas nou te ye, nou menm nou pa ka Herry Channmas nou moute la, ki sifi ke si leta ap mande pou l leve nou, fò l gon kote l ap prepare pou nou, pou l mete nou, pou nou defann nou. Paske non vrèman, si nou pa prepare yon kote, ki kote ke nou prale? Èske w konprann? E peyi a kraze tèt an e pye. Mwen m pèdi machin mwen, m pèdi kay mwen. Se nan lari m ye. M ap kouri monte, m ap kouri desann. E leta pa gon leta k ap panse pou nou, pa gon leta k ap di konsa monchè, li lè l te tan nou soufri twòp, y ap retire nou nan sa nou te ye a. Pa gen moun k ap panse pou moun nan peyi a la. Kòman? Enben l ap prepare yon kote, l ap mete nou kote pou nou defann nou. Pa gen pwoblèm non. Nou prè pou nou ale, men fò l prepare yon kote avan pou l mete nou. Ki kote l pral mete nou? Lè nou leve nan kote l ap voye nou?